Di Okap antanke dyaspora ankò, paske ou menm ou se de dyaspora, ok? Ou se dyaspora, ou sot Ayiti lontan, ke ou pa konn sistèm Ayiti an, ke ou sèlman, ok, ou konn sistèm isit lan, ke se sistèm sa senpleman ou konnen. Paske gen de kesyon nou pa ka poze w, paske si w pa nan branch lan, nou pa ka poze w. Men, kesyon ke m gen pou ou, m pa bezwen egzajere. Kesyon an se ke, antanke yon Ayisyen, ankò, èske w panse ke Jovenel byen mouri oubyen mal mouri? Li mal mouri monchè, m pa tap janm di l byen mouri, li mal mouri. Mwen yon fanatik Jovenel. Jovenel mal mouri. Alò, m byen kontan jan w reponn kesyon an. Nou gen yon lòt guest ki gen yon lòt. Yeah, nou gen yon guest nou pral mete. Bon, e Okap, m dakò ke misye mal mouri paske yon prezidan de la Repiblik pa ta sipoze mouri nan yon eta parèy. Mwen dakò ansanm avèk ou once again. Sa se te yon gòl, sa se te yon gòl. Okap, nou di mèsi. Epi misye mouri kriyèlman tou. Misye, kriyèlman, kriyèlman. Bagay ke menm mond lan wè son yon sabotaj. Wi, m dakò ansanm avèk ou. Ke misye mal mouri. Ou konnen atis lan, anvan nou lage atis lan, nou di atis lan mèsi. Wi, mèsi. Paske li te pran tan l, ki yon bagay ki trè presye, ki vin pase nan show an Radyo Lakay. Enpi nou vle mande atis Okap, èske ou gon pwojè w ap travay sou li oubyen kilè pèp la ka jwenn yon bagay nan men w? Bon, w ap pale pwojè mizikal. Bon, ansanm avèk, nou menm se yon maten n fè mizik lan. Depi wè n poko fè mizik lan, se nou just bezwen pote yon bon pwodwi. Oh la Fabo nice, oh, gwo gitaris ou Esenle, nou la n backup. Kenpòt n vle fè sa la. N ap fè sa, n ap di a 2022 an la pou Bondye pwoteje vi nou, n lage. E pa pwoblèm kòb nou genyen, e pa pwoblèm fanatik. Ay n chaje lajan nan kò nou, e pa pwoblèm sa n genyen. Ay nou chaje enspirasyon, vokal nou rèd rèd. Awè, awè. Nou pa gen pwoblèm. Se toutafè nòmal, nou dakò ansanm avèk ou. N ap tann albòm nan, n ap tann hit lan, paske m panse moun New Jersey pa ka tann pou ta lage yon mizik. E m ap fè sa. Once again, Ti Okap, Jean Calix. Mèsi anpil. Wi. Èske Ti Okap ap lage yon vokal pou moun yo anvan n al pran mizik lan, pou nou pran next special guest lan ki se Labousi k ap vini nan show an la? Ou ta vle ba moun yon ti bagay? Ou vle lage yon ti akapela, lage yon ti bagay pou yo Ti Okap. Ti Okap k ap depoze. Ba yo vokal la, ba yo tande vokal la. Kenpòt vokal la, pa vre? Yes. Kenpòt djaz lan. Sa w vle. W ap pale, bon, mwen atis pa m se depi lontan se King Kino. Depi lè, se sou King Kino m ap enpwovize, w konprann? Sa vle di sou King Kino. Ba nou King Kino, ba nou Kino. Sa w vle. Katòl an Ayiti. Ba nou Kino, ba nou Kino. Mwen menm n ap pale de sa ke n leve nou. Sa vle di Nou pa gen pwoblèm avèk sa. Ni pa nan afè klas, ni pa nan afè. Sa vle di mwen menm se Kino. Kino se moun sa yo lè m tout timoun. Whatever you want, Ti Okap. Ba pèp la tande vokal lan. E ke se nan moman sa n di nou bezwen chanjman pou lakay, peyi an detrès. Sa vle di mizik sa pou m pase. Mizik King Kino sa. Pou chante, pou chante. Vòlè menm asasen yo di pa sa s on bann sitirè. Yo pa janm ka panse lavi n panse pou n ka prive. Divizyon pa nan rans se sa m rive pou n ka panse. Poutan n ap ka panse ou ka vini pou n ka panse. Yo divize n yo kritike n gad jan peyi n bawon. Pou sa n ap fè konsa n rive pou n sa panse. Pènèmèpèm, pènèmèpèm, pènèmèpèm. Yo te konprann se tanpri lavalas, tanpri defakto. Ann kenbe peyi n pou n ale. Pou n fè chemen libète. Ansanm ansanm n a selebre. Tanpri milat, tanpri nèg nwa. Ann tchebe men pou n ale. Pou n rekòt akòt. Pou peyi nou avanse, n pa bezwen kidnapè. Lemond antye ap gade jan peyi nou pa bon. Gade vye Sendomeng ap voye Ayisyen ale. Li fè tankou ke l pa bezwen n. Pou Ayisyen ap al Chili, nou pa bezwen sa ankò. Pou Ayisyen pa pral Brezil, mezanmi ann ret nan peyi nou. Vòlè eksplwatasyon, nou mande lapè. Kidnapè, nou mande pou fè lapè. Yes, Fabona, e konsa n t ap fè l. Yes, E konsa n t ap fè l. Se mèsi. Gen moun nan kay la. Si gen moun nan sal la, fè m tande. Si gen moun nan sal la, fè m tande. Gen bagay. N ap salye Skinny Skinny. N ap salye Skinny. Bravo pou atis la. N Special la bosè. Pakèt zanmi la, barbershop, se konsa nou fè l. Yeah, listen to me, Ti Okap. Ti Okap, tande m, tande m. Tande m. M renmen sa w sot fè la. Sa w sot fè la, li unique. Gade, li pa fasil pou yon atis ap depoze san beat, san enstriman. Akapela li ye, tonton. Akapela. Sa w sot fè la, aplodi, aplodi atis la, aplodi atis la. Thank you, thank you very much. Oh, oh. Pa gen sa pyès. Bay valè kote valè merite. Lè y ap mache sou nou. Lè y ap mache sou nou. Oh non non non. Mwen se lespri ki ak konsyans ou, Mwen s on mistè ki nan vi ou. Mwen kontwole sa k nan panse w. Oh, fwa sa se mwen ki kòmande l. Oh, m kontwole vi ou. Menm nan sèkèy an mwen. Oh, oh, non, non, non. Ayiti, nou kontwole. Menm lè nou pa la, peyi a, peyi a nan kè nou. Kontwole peyi an. Atis la poze, byen pase. Thank you very much. Fabonay. N ap di Ti Okap mèsi anpil. Fabonay. Pou ki te marye. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Paske nou gen anpil bagay nan djakout ou. Thank you, thank you, thank you very much. Fabonay, alò, se sa n t ap pale talè a. Atis la pa sèlman politisyen, men misye se yon atis nòmal, se yon atis k ap, alò, k ap evolye nan New Jersey. Nan New Jersey, e yon state nan United States of America, ok? Atis la, e congratulations, man. Listen, listen, sa w sot fè la, jan m sot di talè a, li unique, li unique, nou pa janm panse, nou pa t janm panse ke w te ka fè yon bagay konsa. Se sa ki yon show, se sa ki rele yon show. E, bon, nou konn. Pa moun te envite m tou. Yeah, definitely. E, alò, fò m di w sa, jan m te di avèk Watson, nou pa p gen yon pou yon dènye fwa, n ap gen yon ankò. Avan ke nou voye w ale, paske lè pa ou li fini nan Radyo Lakay, nou ta, e nou gen yon lòt guest k ap vini, k ap vin chita, k ap vin pale nou e de Ayiti, kisa ke l panse antanke yon sitwayen k ap viv nan dyaspora. Avan w ale, ki dènye mo ou pou Ayiti? Bon, dènye mo pou Ayiti, nou bezwen lanmou, ki vle di love an anglè. Nou bezwen lapè. Lang nan trè enpòtan pou Ayisyen, yo believe nan lang. Nou bezwen diyite. Se yon sèl bagay w ap gen, diyite. Vle di, lè nou fè yon grimas, l ap rete nan 100 tan, 200 zan. Kote nou touye prezidan, sa ap rete yon vye imaj. Non, sa pa bon, sa sal, sa sal. Nou bezwen diyite, lapè, lanmou, respekte len lòt epi peyi ap dekole. Wè, wè. Si nou gen moso manje, ba lòt la moso manje. Yes. Pa kite l pran sant manje a, ede len lòt. All right. Ok, Ti Okap. E dènye mo, dènye mo, èske ou gen moun ou ta renmen di hi avan w ale? Shout out, ou gen moun ou ta renmen salye avan w ale? N ap salye Cynthia Lefebvre, ki Kanada, n ap salye anpil fanatik Okap, Nadège Ménard, epi n ap salye Frantz Jean Marie, n ap salye Grand Goise, n ap salye Elio Marc Exantus, zanmi pa m tout tan. All right. Bon zanmi m. Thank you. Ok. All right. E thank you. E mèsi Ti Okap, paske ou te stop by nan Radyo Lakay, ou te fè pwennvi w pase, e dyaspora ki t ap tande w, kèlkeswa kote yo te ye aswè an, yo te konprann sa w t ap di an. E paske show sa se show dyaspora li ye. Se yon show dyaspora, nou vle tout timoun k ap evolye e nan tout peyi nan mond lan pou tande nou. Paske nou gen anpil bagay nan djakout nou, e nou vle, se yon fondasyon ke nou gen la.